Nou gen plis pase 500 moun ki mouri. Lè di mouri ki asasine pa bal, moun ke yo boule nan lari. Nou gen plis pase 600 mil Ayisyen ki kite lakay yo. Lè di de sitwayen ki te loje, pa zòn Site Solèy, e Bèlè, Matisan non, zòn yo te konn rele zòn de non dwa dan letan yo non, men se moun ki te Petyonvil, ki te nan yon seri de zòn kote ke yo te pretann ke kote yo ye a, yo te mye plase ke moun yo te di k ap viv anndan katye popilè. Ou pa anyen paske jodi a ou son nul. Menm jan Ariel jodi a la, kòm yon esklav, kòm yon sèvil jodi a la k ap sèvi peyi, k ap sèvi blan o detriman de peyi kote li fèt la. Se sou baz sa a, a tit denfòmasyon, mwen menm gen anpil moun jodi a la k ap kalonnen Minis jistis la, minis Agi a ki fè yon deklarasyon ki di l p ap pase Matisan. Mwen menm mwen rejwenn li. Antanke yon diplomat, yon politisyen, li pa dwe fè deklarasyon. Men dans la réalité, elle a dit vrai, elle a dit la. Ke dènyèman la Loni di w, pou ane 2023 sèlman, nou gen plis pase 500 moun ki mouri. Lè di mouri ki asasine pa bal, moun ke yo boule nan lari. Nou gen plis pase 600 mil Ayisyen ki kite lakay yo. Lè di de sitwayen ki te loje, pa zòn Site Solèy, e Bèlè, Matisan non, zòn yo te konn rele zòn de non dwa dan letan yo non, men se moun ki te Petyonvil, ki te nan yon seri de zòn kote ke yo te pretann ke kote yo ye a, yo te mye plase ke moun yo te di k ap viv anndan katye popilè. E Madan Lalime toujou, nou tout konnen l, 20 jiyè 2021 ankò, se li menm ki ta pral enstale Ariel ankò kòm premye minis anndan peyi Dayiti. Se sa k fè nou menm, jodi a, nou di tout sa yo pou nou di kisa? Nou di tout sa pou nou di avèk Madan Lalime, lè l te vin isit ann Ayiti, menm jan nou konnen, lè yo toujou fè l, yo toujou gade esperans de vi chak grenn sitwayen nan peyi kote ke y ap viv. Nou menm ann Ayiti, nou konnen se 55, 50 a 55 an esperans de vi nou te ye kòm sitwayen. Avan Madam Lalime te rantre sou teritwa sa a. Men jodi a, l ap kite nou. Nou tout ki la a, se segond n ap kontwole pou n mouri. Sa vle di, esperans de vi nou ki soti nan 55 a 50 an, ebyen, le segond ke n ap kontwole, kilè pou n mouri, kilè pou yo kidnape nou. E madanm sa a, nou tout nou konnen l ap kite peyi a. Nou di 26 mas ki pral vini la a, gon ansanm dòganizasyon, e yon ansanm de sitwayen, yo pa pral devan BINUH pou y al di madanm nan orevwa sèlman. Yo pa pral devan BINUH pou y al di madanm nan ke swa l te byen sèvi oubyen l te mal sèvi anndan peyi Dayiti. Men yo pral devan BINUH pou y al di avèk dechè ke yo rele Elèn Lalime nan. Pèp ayisyen de jenerasyon an jenerasyon pa gen dwa bliye non sa a. Yo dwe ekri non sa a, mete l nan galri yo. Pou kèlkanswa jenerasyon an, menm sou kadav madanm Lalime pou yo krache. Paske madanm sa a, majorite jenn fanm avè jenn gason ki te nan klas mwayèn, vi avèk òganizasyon gang yo jodi a, yo pèmèt jodi a nou pa ka pale de klas mwayèn isi an Ayiti. Nou pa ka pale de biznis paske majorite moun ki te gen biznis yo yo fèmen l anndan peyi Dayiti. Poukisa? Koz ensekirite ke madanm Lalime li menm li enstore anndan peyi Dayiti. Yo soti yon gaz nan mache fòmèl jan nou toujou di l, yo mete l nan mache kriminèl. Kiyès ki pran gang yo ki mete l pou bloke Varreux pou fè gaz la pa monte nan ponp pou yo kapab monte gaz la se madanm Lalime. Sa di moun sa n pa ka bliye l. Li fòse ou menm kòm jèn gason w al achte yon galon gaz nan mache kriminèl la atè a a 5000 goud. Yon galon gaz ke nou t ap peye 201 goud a la ponp. Li fè w al peye l 5000 goud, 7000, 5000 goud. 800, 5000 goud, 4000 goud, li fè w ap peye l nan yon mache kriminèl. E gaz sa a, yo mele l avèk dlo, yo mete towo ladan l, yon ansanm de bagay ke yo mete ladan l. Ebyen, ou menm jodi an, ki te gen ti machin nan, jodi a l mete w apye. Tout moun vin oblije ap viv an kokorat anndan peyi Dayiti. Moun ki kite lakay yo jodi an, yo oblije se kay yon lòt moun. y al dòmi. Sa di moun nan kite lakay li, li te gen chanm li, pitit li te gen chanm li, jodi a ni li menm ni pitit li, yo oblije. Si yo p ap dòmi nan seren an, ebyen y ap dòmi devan lakay yon moun. Moun sa nou pa ka bliye l. De jenerasyon an jenerasyon, fòk nou toujou, menm sou kadav madanm Lalin, fòk nou krache. E pou n di tou, avèk Loni, Nasyonzini, ki wòl yo nan peyi Dayiti e ki wòl BINUH, ki misyon BINUH anndan peyi Dayiti pou pèp ayisyen an? Mèsi. Kouch ki nan sosyete a, asavwa dabò pwofesè lekòl yo, ke mwen menm mwen reprezante la, mwen ta renmen mande yo, mwen ta renmen di yo pou yo enplike yo davantaj. Nou menm jounalis yo la, ki la toujou jodi a, se vre n ap fè travay nou antanke jounalis, men avan tou nou se sitwayen. Si nou se sitwayen, nou dwe enplike nou davantaj. Mwen vle adrese m tou avèk sektè relijye a, katolik yo, pwotestan yo, vodouyizan yo, pou m mande yo pou yo enplike yo davantaj. E m vle pa adrese m tou avèk sektè entèlektyèl peyi a, sektè ekonomik lan, pou m di yo jodi a la, fas avèk sitiyasyon ke nou ye la, Kèlke mwa pli ta, m panse avan Ariel te la, nou t ap kesyone èske nou ka rive yon kote ki pi fon ke sa. E nou raple nou, alavèy de ouvèti dè klas la, te gon pledwari k t ap fèt pou mande èske lekòl la ka louvri. E nou menm, o nivo sere, O nivo SDP, SDP an atandan, nou te toujou klè ke ane lekòl sa a, nou di se yon ane lekòl ki kaziman enposib. E tout jounalis yo, nou te viv tout konferans nou te bay. Nou te di ane lekòl la pa kapab reyisi. Men kòm etan done le minis Manigat ke nou pale avè l plizyè fwa, malgre kapasite, nivo entèlektyèl ke l genyen, men jodi a malerezman l ap sèvi yon pouvwa, yon pouvwa jodi a k ap efondre yon peyi. Paske kèlkeswa moun jodi a la ki anndan pouvwa sa la, Kèlkeswa nivo ou te ka genyen, kèlkeswa lajan ou te ka genyen, kèlkeswa ran sosyal ou jodi a la, ou se yon myèt. Ou pa anyen paske jodi a ou se yon nil. Menm jan Ariel jodi a la, kòm yon esklav, kòm yon sèvil jodi a la k ap sèvi peyi, k ap sèvi blan o detriman de peyi kote li fèt la. Se sou baz sa a. A tit denfòmasyon, mwen menm gen anpil moun jodi a la k ap kalonnen minis jistis la, minis Agi a ki fè yon deklarasyon ki di l p ap pase Matisan. Mwen menm mwen rejwenn li. Antanke yon diplomat, yon politisyen, li pa dwe fè deklarasyon. Men dans la réalité, elle a dit vrai, elle a dit la vérité. Èske gen moun ki ka pase Matisan la? Ariel p ap pase. E Ariel, a tit enfòmasyon ankò, m ap raple nou, e m panse nou al mennen ankèt. Ariel nan konsèy dè minis, li klè tekstyèlman li di minis yo, piga y al nan biwo l. E li di si yon minis al nan biwo w, yo kidnape w, li di se ou k ap degaje w pou bay ranson an. E sa fè jodi a w wè pyès minis yo la se lakay yo yo travay. Se sou zoom konferans fèt. Tout tan nou ap tande konferans dè minis ap fèt, non se sou zoom. Tout minis se lakay yo ye. Se yon peyi ki livre avèk li menm. Paske jodi a la Ariel li an misyon e misyon Ariel li pa lòt jodi a la ke fini avèk peyi a. Èske n konnen jodi a la, bidjè FNE pou 6 mwa k sot pase a se 21 milya de goud, plis ke 21 milya de goud. Jodi a se pa le minis de ledikasyon nasyonal ki se prezidan konsèy, se konsèy FNE a k ap dirije kòb sa. Se Ariel jodi a, se la primati ki gen kontwòl kòb 21 milya de goud sa la pou 6 mwa a. E a tit enfòmasyon ankò la, Ariel nan eleksyon. Eli yo chanprèl li a gen ap travay sou li. E tout moun la, ou ka gon ti fon, yon ti kouzon ki nan lekòl nasyonal, oubyen ki nan yon lekòl kominotè, oubyen ki nan yon lekòl kominal. Jodi a la, menm jan Jovenel te fè l la, avèk kat demalòg li a, jodi a Ariel gen dwa ap mande paran yo, ke akote l pral ba yo 15 mil goud, men rezon pou yo ba w 15 mil goud la, fòk timoun sa pote kat elektoral manman l oubyen papa l nan lekòl la, pou yo mete l sou lis, yo di yo pral sipòte paran. Men m konnen motivasyon se pou eleksyon. Se sou baz sa m ap di nou pèp ayisyen. Tout kouch konfondi. Mwen menm mwen reve. Mwen reve jodi a pou m wè mobilizasyon ki pral fèt yo a, yo pa fèt de kantite, men yo plis fèt de kalite. Kote jodi a la, ou menm jounalis, pandan ap gen mobilizasyon la, si w pa de sèvis, ou chwazi antre nan mobilizasyon an. Mwen ta renmen wè jodi a la, les ténors de la presse haïtienne. M ta renmen wè jodi a pou gon manifestasyon, pou gon sit-in k ap fèt jodi a la, pou m wè Jean Ronald Metellus ladan l, pou m wè Mèt Morel ladan l, pou m wè Liliane Pierre Paul. Paske jodi a fòk nou enplike nou, paske jodi a menas la li pou nou tout. Otrefwa, lè yo t ap pale, yo te pale de Site Solèy, yo te pale de Bèlè, yo te pale de kòm zòn de non dwa. Jodi a se Peguy-Ville, se Petyonvil, se tout anlè a jodi a moun ap kouri. fè jodi a m ap fini pou m di, Ariel, nou dwe abat li. Ariel, nou dwe abat li a pli fòt rezon. Paske jodi a n gade, dirijan n ap pase nan tèt peyi a la, yo prale de mal an pi. Si nou pran de Martelly jodi a avèk Ariel, nou wè se lefondreman total li ye. Jodi a la, Etazini, malgre Loni kondane Etazini, paske se Etazini jodi a k met peyi a kote a li ye la, se le Canada, se la France, men espesyalman Etazini. Tout zam nou gen la a 80 pousan se Etazini yo soti. Loni ki di l, se pa nou k di l. Men aktyèlman le Mexique, le.